Yo, Kobi! Yo, Rebèl! Ah, mò lage m nèt, papa. Atchè! Sa k ap fèt? Apa m la, m poze dousman. Monchè, se nan moman m plis an feblès la ankò wi, m wè w chwazi lage m. Sa k pase? Pandan ke m ap gen bezwen w. Ou pa ta fè m sa. Ti John tou koupe sa. Kòman? Monchè, rezon k fè m vin la menm, s on eksperyans m anvi fè. Men m wè m pa gen de twa lòt nèg m alèz avè menm jan avè w, m di bon, se ou pou m chwazi paske nou pase anpil moman ansanm. Si gon eksperyans pou m ta fè, se avè w pou m ta fè l. Kisa l ye la? Eben jodi a la m tcheke w menm. Monchè, e nou pa ka di bagay sa fò non. Eksperyans m anvi fè a, s on ti eksperyans Mendel. Ou frekan monchè. Kòman? Monchè, Rebèl. Non, pa fè bri ak sa. Non, talè, talè, pa di m pa fè bri non, frè m. Enben si w fè bri. Kòman, enben ou konn sa w vin fè a fi e byen. Non, monchè. Ou pa ka vin di m yon bagay konsa, w ap vin di m pa fè bri, Pa fè bri, monchè. M pa nan bagay sa non, papa. Non, wè si w fè bri. Non, pa, wè, pale, wè, pa manyen m. Wè si w fè bri. Rebèl, pa manyen m, monchè. M ap di se ou ki te mande m. Wi, wi. Apa moun pa mal pou rantre nan peyi sa. M di w m bezwen fè yon eksperyans. Nèg a wè m kanpe, li bezwen fè yon eksperyans. M bezwen fè yon eksperyans avè w. Lè m panse se yon bagay serye nèg ap pale, o li bezwen fè yon eksperyans Mendel. Monchè, ki frekan sa? Monchè, si w ap fè bagay la, fè l. Si w p ap fè l tou, pou m ay di se ou ki te mande m. Wè depi w pa fè l, m ap ay di se ou ki te mande m. Gade frekan mesye. Pa fè l pou wè. Ou p ap fè l? Kisa m pral fè a? Èske w p ap fè l? Kisa m pral fè a? Masisi. Kisa m.